Debarase w de kwayans limitant ki anpeche w pwogrese. Kwayans limitant yo, kisa yo ye? Se de bagay ke nou kwè ki, olye yo ede nou devlope, yo limite lavi nou. Yo limite nou espirityèlman, yo limite nou ekonomikman, yo menm limite nou sosyalman. Yo fè nou pa pwogrese. Men, kounye a, ki bò kwayans yo soti? Èske yo jis anndan nou konsa? Ou yo se sèlman pwogramasyon ki vini de fanmi an fanmi? Wi, kwayans yo, nou pa fèt avè yo. Se bagay yo di nou, nou vini kwè l e nou pran l tankou levanjil. Nou pa menm poze kesyon. Sesi, nou repete yo chak jou. Kipizè, nan 3 pati sèvo nou genyen an, yonn nan pati sèvo a ki se sèvo primitiv la ki la pou l pwoteje nou, li fè si ke li pwoteje nou de kwayans limitant sa yo. E jodi a m vle pou w wè kèk pwovèb ki lye ansanm ak kwayans limitant yo ke ou voye bay sèvo primitiv la, sèvo a konsève l pou l pwoteje w de li. Men pwovèb pito nou lèd nou la, li pa ede w grandi. Se youn nan pwovèb ki pi fè nou mal, paske li di nou, nou pa bezwen fè efò, nou jis bezwen egziste. Nou pa bezwen grandi, nou pa gon fason nou dwe viv, nou jis dwe la. E lè w di sèvo a ke w dwe la, sèvo a fè si ke li pa prezante w opòtinite, li pa montre w kòman w te ka soti, li pa menm chache fason pou l ede w soti, li jis kenbe w paske yonn nan wòl li se pwoteje w, li pwoteje w kont sa w di w pè a, kont sa w di w pa vle fè a, pou l pa kite w pran risk. Yon lòt pwovèb ankò, ki se yon kwayans limitant ki fè nou anpil mal, e se yon kwayans li pa espirityèl, se li pi fasil pou yon chamo rantre nan zye yon egwi ke yon moun rich antre nan syèl la. Otomatikman, ou bay sèvo a mesaj sa, li di, enben oke, m ap pwoteje w pou w pa janm rich, m ap pwoteje w pou w pa al gen lajan, m ap pwoteje w pou w pa gen pyès richès materyèl, paske ou di m, si w rich, ou pa pral nan syèl. E ou montre m kòman ale nan syèl gen enpòtans pou ou. Ou wè kòman ou fè tèt ou mal? E yon lòt pwovèb ankò ki vrèman pa bon, se bote deyò a pa enpòtan. Bote deyò a pa konte. Se bote anndan. Enben ban m di w, mwen menm ansanm ak lòt zanmi w yo ou lòt moun k ap gade w yo, nou pa mache avèk reyon X. Nou pa wè anndan w. Nou pa fè sonografi, nou pa fè radyografi pou pèsonn.